pou m. Manzè pa anyen, yon ti bitch manzè ye. A ou ta mèt ban m kòb kay la sèlman, m pa gen pwoblèm. Depi w ban m kòb kay la sèlman, m ap soti m ale. Ka ban m yon 50 000 dola oubyen yon 35, 40 000 dola. M panse sa t ap ede m. Misye bezwen nenpòt 15 000 dola la. Kisa m fè w? Oh, depi lè w ale a, ou pa janm ni rele m, ni pale avè m, m rele w m pa ka jwenn ou. Cheri, ban m di w, ou konnen pa gen kouran, m pa gen tan. Pafwa e peye m al peye telefòn nan nan chaje, li pa menm chaje menm. Wè, m pa negosye, wè, m pa negosye, m pa negosye avè w. Ou pa negosye avè l? Non! Men madanm ou ap konn sa. Li mèt konn sa, frè m. Madanm ou ap konn sa. Nan mèd, li mèt konn sa. Madanm ou ap konn sa. Li mèt fout konn sa. Tou pare pou ou ma chérie. Pèmèt m di sa, madanm ou pa yon bon fanm non. Sa k pase menm? Si w konn yon bagay, di m non menn. Di m non, pa kite m fè tenten menn. Monchè, pa vin mete m nan zen non papa. M ap mete w nan zen. Mwen di w madanm ou pa yon bon fanm. Yo, tout pwoblèm gason se pou yon gason. Oh, madanm ou pa yon bon fanm, chache konnen. Pale avè m frè m, pale avè m. Mari Yo, paske ban m di w. Oh, kite m pale monchè. Pale, pale. Mari kouzin li an ap fòk manzè. Sa w di m la menn? Wi, l ap fòk manzè. Fanm sa pa fanm pou ret avè l non. Kite manzè. Yo, mwen renmen manzè anpil menn. Ah, men ou renmen, men ou renmen lanmò, si ou renmen manzè, ou renmen lanmò tou. Oh. Yo, tèlman renmen manzè menn. Pa vin plenyen nan tèt mwen papa. M di w fanm sa pa fanm pou ret avè l frè. Zanmi m ou ye. Ou e paske m fre w fè m di w sa wi. Fanm sa se yon fanm pou kite m di w. On fanm m renmen anpil wi menn. Ay nan bouda w monchè. Fanm sa pa fanm pou ret avè l menn. Shit menn. Yo, m ale menn. Ale papa. Kite manman penbèch la tande frè. Ah Wozo. M nan m kite fanm sa pou ou. M ap chavire kay la tèt anba. M ap fè nou kite fanm sa pou mwen grenn pa grenn. Ou wè Jeff la li menm. Fò m fè madanm li kite l. Shit man. Fuck man. Kòman sa banm manti menn? Paske misye te di menn mari kouzin nou an misye mare. Shit, misye ta lage m nan pwoblèm sa, nan sitiyasyon sa m ye an menn. Paske depi anvan l te vin isi m te pale avè l. Li te di li al Pòtoprens se pwoblèm l al ban mwen. Sa pa fè la non menn. Pa kwè misye ap banm manti. Non, se manti lap ban mwen monchè. Pa kwè manzè pral nan bagay konsa a misye monchè. Se manti lap ban mwen. Sa fè la menn. Fè isi menn. Mete tèt ou an plas, viv ak sa w genyen. Apresye tout sa w genyen. Gen lòt ki pa jwenn vi an fè l kado. Gen lòt ki pa jwenn vi a ba yo. Ou wè jodi ou pa konn demen. Pa l fè eksè foli pou anyen. Pasyans motivasyon ranpli sèvo. Lavi sa fò pasyan frè. Pa sèlman vin la pou vin kritike mwen. Enpòtan pou ou se lè w vle itilize mwen. Aprè ou menm ankò ki pral di m sa m vo. Pa tann se lè m tonbe pou vin lonje men. Pandan m kanpe ede m vanse tou akwoche mwen. Apwoche m ban m le bra an soulve m pa do. Soulve m pa do. Oh, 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 oh. Shit mesye. Ti manmi an poko janm vini toujou mesye. Dat m konnen m chita map tann li la menm. M chita tann li lontan la menm li poko janm parèt. Li te banm pawòl menm. A dat m konnen m sot andeyò m gen randevou avèl li toujou ap mawon m. Lavi mande w pasyans, w ap met vitès la se ou. W ap presipite san ralanti wout la se ou. Monchè ki va lantman ariv siman m konseye w raze ou. Konn panse devan w vid yon senp obstak tou kraze ou. Whew cheri, dezole pou reta la. Oh manmi, dat m konnen m chita la cheri. Ay. Ekout cheri, m te vrèman okipe anplis tou. Ou wè lè l ye la? M gon randevou la, a midi. Fòk m ale. Randevou ki bò, cheri? Ou konnen, mesye a pou afè paspò la. Ah, imigrasyon, ou gen randevou imigrasyon? Wi. Ou konnen, jou l resi di m vin kote l la, fò m vini paske l ap woule m kèk tan. M pa t vle fè w tann twòp, e sa fè m oblije vin ba w ti tan an. Men chouchou, nou gen lontan, hein. Oh, cheri. M pa konprann. Chak lè m tèks ou, ou pa janm fè m repons. M rele w, ou pa janm pick up apèl la. Cheri, ekout. Pase, m wè w chanje. M pa chanje baby, ban m di w. Pafwa lè w rele m, m gendwa te sòti, epi m fatige, epi m ap dòmi telefòn nan. Ou konnen m pa fasil mete telefòn mwen sou sonri. Pou lè m ap dodo, pou l pa deranje m. Cheri, m toumante. Èske m pèdi madanm mwen? Di m. Cheri, ou konnen w p ap janm pèdi madanm ou. Fè m konnen si m pèdi madanm mwen. No, e pa m la ansanm avè w. Oh, konplètman chanje, cheri. Ou chanje. Ann kite sa. Kite sa, kouman w ap fè? Nou la, n ap swiv. Non m di w sa, w pa bezwen pale anpil. Paspò a pran deja. A men te kwè m di w sa a. Paspò a oke deja, li oke deja. Se randevou pou m just pran avè w epi pou w vin pran paspò w. M di w pa bezwen nan pale anpil, ou pa bezwen nan pale anpil pou paspò a. Enben oke, m di w sa, enben. Bon vwala, ou pral travay. Bon sa se pa mwen menm. Wè, m ap ba l dènye apèl sa. M ap ede rele l m pa ka jwenn li, a vre? Pou l kite kòb la fin pase nan men m, la vin pran kòb tan l sou mwen. Pou mwen li. Kyèt mesye, sa pou manzè fèm la ap relem la? M pa ta pran apèl la non. Kyèt. He. Alo, sa w genyen? Alo. Wi. Kot, ey, ban m di w, sa fè 3 jou m ap m ap rele chak jou nan kay la. Kote w ye? M pa konprann ou. Avè w m rete? E pa granmoun mwen ye ankò, w pa manke pa sou moun mache a. Talè, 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 fè w ti desann tansyon w. M konnen w granmoun. Non, pa pèmèt ou di m desann kòlè m. Avè w m rete, ou pa gen dwa pou di m kantite jou pou m fè deyò. Ok, m konnen w granmoun desann tansyon w. M mande w kote w ye. An, sa vle di la ou fè 3 jou deyò? M twouve w trè dwòl wi, m fè 3 jou deyò. M fè 3 jou deyò, m granmoun e mwen k ap peye kay mwen wi. M pa konprann ou. Epi, w ap plede ban m pwoblèm pou yon lajan. Lajan an nan men m ou fè 3 jou deyò, kite lajan sa pase nan men m pou wè tande. Kite l pase nan men m pou wè si w ap ka fè m way nan kay la. Kisa? Ah kou ou pat ka ekri m yon mesaj pou annik di m sa ou te oblije rele m pou di m tout pawòl sa yo? Enhen ou tande lajan ou dous. Enhen ou dous. Ah kou cheri, pa gen pwoblèm. M ap vini kounya, m ap vin sou ou kounya la. Ebyen oke cheri. Kote w ye menm? Ah ok dakò cheri. Antouka sèm m pa nan twòp pale anpil ansanm avèw. Si w bezwen lajan w lan rantre vin dèyè l epi babay. Merd Ti Vik renmen ti gason wi. Ti Vik renmen gason. Nan kèk krèy l ale. Antouka anyen m pap di l tou. Kite l kite kòb sa pase nan men l. Jan w te lage m nan. M pa lage w baby. Oh bon bebe e ou m genyen e ou m fè konfyans. Wap vyole konfyans pa mwen. A kisa m vyole konfyans ou a? Bon m pa janm tande w, chak lè m rele w m pa ka jwenn ou. Bon m di w yon bagay cheri. Depi Jakmèl m te pale avè w. Ok m antre kay kouzin mwen isit. Men kòmsi li pa yon moun ki prèske gen tan, paske mwen t fè tout bagay nan kay la. Men ban m di w cheri, se ka yon fi sèlman w t ap viv. Mari kouzin ou an nan kay la. Cheri, ban m di w, li se mari kouzin mwen. Ou tande sa w di, mari kouzin mwen, alò. Yeah, ban m di w. Mwen menm mwen vin isi, mwen pa gen moun isi, se kay yon zanmi m ap dòmi, m ap mal dòmi, m ap mal viv. Di m si pou m al lakay mwen oubyen pou m tounen, pou m tann ou, di m sa pou m fè. Cheri, cheri, ban m di w. M pral kot mesye a la, m pa konn si se paspò a l ap remèt mwen. M ta byen swete li ban mwen l epi si l ban mwen l jodi a, epi n ap antre Jakmèl ansanm baby. Yeah, cheri, vrèman, vrèman, vrèman. Kòmsi, mwen kòmsi mwen menm moun k ap fou menm. Fou pou kisa cheri? Madanm ou toujou la. Depi lè w vin Pòtoprens lan, Pòtoprens se yon tè glise l ye. Menm lè w tande nèg la se mari kouzin ou, ou ka gen dwa chanje ide. Cheri, Pòtoprens se tè glise, men m pa tonbe. Non, sitou, ban m di w, kouzin ou al travay chak jou. Hein, ou menm ou nan kay la. Pa di m se dout. M oblije an dout paske madanm mwen ye cheri. Ok, èske lè w rele m m pa pran apèl la? Wi nou pale. Sa fè kèlke tan wi. E pa m ba w rezon an kounya, m byen kontan w vini, kounya n ap wè pi souvan. Men cheri m oblije ap tann ou. Bon, cheri ban m di w, li prèske midi la e fòk m ale, randevou midi m te genyen. Bon, w konnen gen blokis tou sa. M pa vle rive an reta, m p ap ka twò rete non. Men sa menm, m al mete w deyò machin. Pa gen pwoblèm cheri. M te kontan wè w wi. Non kounya dim kilè kap bon pou ou paske mwen m dispo. Non pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Non ou gen nimewo telefòn mwen just relem epi vin pran paspò a. M di sa deja. Wi nap kenbe kontak. Ou pa bezwen nan pale anpil ah. Tout bagay ok deja. So wap sèlman relem dè ke ou sot travay epi wap pase pran paspò a. Ya ou mèt pase pran paspò a monchè. Oubyen rele mwen oubyen nap kenbe kontak. Oh talè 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 talè. M gon lòt apèl banm banm banm. Wi map rele w aprè talè. Alo. Wi. Ya. E nan pwogram nan tou, enfòmasyon an te nan 44 22 03 03, epi menm. Se la pou m ta konte w. Eddy kot paspò a? Paspò a prè deja. Kote paspò a silvouplè? Paspò a prè deja. Te kwè m di w paspò a prè deja. Ou imajine w, gade, gade jan solèy cho konsa. Men solèy la cho pou mwen tou. Solèy la cho pou mwen tou. Kòm solèy la cho kot paspò a? Ban mwen l non m ka deplase. Paspò a lakay mwen. Paspò a lakay ou? Non men imajine w, lè w rele m nan m te deja nan lari. M pa ka ap mache avèk yon paspò nan men m. Sa vle di kisa? Non men sa m ap fè a pa depann de mwen. M di w sa deja paspò a li nan men m. Li lakay mwen. Li lakay ou? Ann al pran l. Sa vle di kisa? Kisa? Ann al pran l.